Hello, hello, hello guys. Kòman nou ye? Se zanmi nou Clement ki antre lakay nou la. Avèk kisa m vin lakay nou? Avèk yon legim lalo sèch. So, legim lalo sèch sa m pote pou nou an. Se yon ti kras lalo ki pa anpil. Nou wè nan kisa l vini. Li sòti Ayiti. Li te pase pa mwen menm. Pou yon kouzin mwen ki Nouyòk, m voye l Nouyòk, epi kouzin mwen an menm voye yon ti kal bak ban mwen fè m kado. Ok, men kisa m ap mele lalo a pou m kwit li. Se spinach, spinach, bò lakay mwen yo rele l karayib, ansanm avèk epina. Nou wè epina, epina blan. Se avè li m ap mele li pou m al fè legim nan. Mwen gentan rache ni spinach la, ni epina. Isi yo rele epina a kalalou. Mwen menm lakay mwen se epina. Yo rele l kalalou. Spinach la se karayib yo rele l lakay mwen. Avèk lalo sèch. Kòman m pral prepare lalo sèch la? Tout moun fè l nan fason pa yo. Mwen mete dlo m bouyi. Sa se dlo a ki te gentan ap bouyi. Mwen te gentan met dlo a bouyi anvan m te kòmanse. E vyann mwen non plis tou gentan tranpe. Vyann krab kribich gentan tranpe, krab sire. Ok, lalo a kounye a la m a pral pran l. Mwen pral mete l la. Nan senk lan. Mwen mete l nan senk lan. Mwen met dlo a la. Mwen gen paswa sa a avèk chodyè sa a m pral fè legim nan. Kounye a kisa m ap fè? M ap pran lalo a. M ap vide l nan dlo bouyi a. Mwen vide l nan dlo bouyi a, kounye a la, m ap mele li pou l ka tranpe nan dlo a, byen tranpe. Nou wè tout sa m ap fè? Sa se lalo sèch lan m vide ladan l la. Ba etèn fou a, guys. Se lalo sèch lan ki ladan l la. So, se konsa mwen menm mwen prepare legim lalo sèch mwen. M mete dlo m bouyi byen bouyi, epi m pran lalo a m mete. W ap wè li gen yon sant k ap moute la, sant fèy la rèd. Paske lalo a gentan sèch, li pa menm a lalo fre a ankò. So, ou fè l konsa. Ok? Gen moun ki pral di, èske legim nan p ap file? M pa di pou yon lòt moun, men pa m nan p ap file. No, li p ap file. Nou wè koulè dlo l ap bay? Nou wè koulè dlo l bay la? M swete ke nou wè. Nou wè koulè dlo l ap bay la? Mwen pa di dlo cho, mwen di dlo bouyi. Dlo bouyi. Pou nou menm ki gen moun Ayiti, lè yo voye ti lalo sèch nou ba nou, ti lalo sèch pou nou, nou bezwen rezilta nou sòti byen nòmal. Nou mèt trust mwen, fè jan nou wè m fè a la a, bouyi ti dlo nou. Epi pa gen moun ki ka di nou se pa yon lalo fre nou kwit. Pa gen moun ki ka di nou se pa lalo fre nou kwit. Afè moun ap di, yon lalo sèch wi ki kanpe rèd konsa. Ki kanpe tou dibout konsa. No, pa gen sa pyès. Pa genyen sa pyès. Ok? Nou wè koulè dlo a? Nou wè koulè dlo a? E nou wè vapè k ap soti tou. Dlo m byen cho, byen bouyi. Mwen lave lalo a. M ap fè sa pou m ka retire dlo ladan. Ok. Ok. Sa se vyann nan ki te tou tranpe. Kounye a la, sa se lalo a la m lave, m met nan chodyè a. Ok, mwen gen pou itilize tèt lalo a wi. Koulye a m ap mete vyann. Se vyann bèf, krab, kribich, li ki ladan. Li gen vyann kabrit tou, li gen ti vyann kabrit, menm lè l pa anpil. Krab sirit, ansanm avèk chèvrèt, kribich, epi vyann bèf, yon ti vyann kabrit. Avèk sèlman vyann sa yo mwen fè. Kounye a la, mwen kouvri l, ki lòt bagay m pral fè? M pral lave spinach lan. M ap mete dlo a. M ap lave spinach la nan bonm nan paske li deja twòp nan kivèt la, m p ap ka lave l byen. M ap lave l nan bonm nan, ok. So, epina a, m te gentan ba l yon lave deja, paske nou konnen tè isi yo renmen gen sab. Karayib la pa renmen gen sab, ou pa jwenn sab ladan l fasil, fasil. Men epina a, li gen anpil sab, mwen te gentan lave l ak yon gwo dlo deja, mwen te lave l, epi apre sa, depi anvan m rache l la, m te lave l, apre m fin lave l la, epi mwen te tou netwaye li, epi mwen rache li. M te gentan ba l yon lave deja, yon lave nan yon gwo dlo, paske li gen anpil sab. Kounye a sa se karayib la avèk epina a m ap lave. Spinach la avèk kalalou a. So, se konsa yo rele yo isi. Just fò try abitye avè non an, avèk non yo genyen. M ap toufe l ansanm avè nou nèt pou nou wè tout sa m fè. Pou anyen pa fèt deyò de sa m ap fè a. Èske m ap mete chasè? Non, m pa konnen. Depi kouvèti chodyè a chita sou li, mwen pa bezwen chasè. Kisa m ap pran la? Se yon grenn magi m ap just pran pou m simen sou li kòm abitid. So, m toujou renmen fè sa. M simen yon grenn magi sou legim mwen epi toufe l. That's it. Ok, èske m ap mete chasè? Non, mwen p ap mete chasè. Èske legim nan ap byen toufe? So, ou ret branche, w ap pral wè rezilta a. Ou gen moun k ap di, oh, ou pa mete chasè, èske l ap bon, èske l ap dis, èske... Tann mwen, m ap kontinye ap. Èske l ap bon oubyen èske l p ap bon paske ou pa mete chasè? No, se pa chasè a k ap fè legim nan byen kuit, se pa chasè a k ap fè l pa file, se pa chasè a k ap fè l anyen. Sèlman chodyè ou kouvri, ou gen kouvèti ou kouvri. Ok, la mwen mete legim nan sou dife a, mwen limen dife a anba l. Kounye a la n ap ret branche pou nou wè kisa m pral fè. Pou nou wè kisa m pral fè avèk legim nan. M kwè m gen, li ka 2 zè, 2 zè 8. M ap fè nou wè a kilè mwen menm mwen bay legim nan premye detoufe, kilè m pase kiyè ladan, m fè tout bagay. Premye bagay m ap di, mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Mèsi tou avèk ou menm ki pral abòne. M ap mande nou envite yon zanmi nou, yon fanmi nou vin abòne avèk chanèl la, paske n ap jwenn tout bagay sou chanèl la, jan m di nou an. Manje, tout sa m ap fè nan lavi m, n ap jwenn li sou chanèl la. Malgre pa gen tan pou m fè, pou m mete bagay pou nou, men nou ka konprann sitiyasyon an, so pa gen moun ki gen tan. Ba yo se sakrifis yo ye, men gen de pafwa w ap try pou fè sakrifis la ki poko posib pou ou. M ap mande pou nou abòne avèk chanèl la, mezanmi m yo. Epi, lè w ap gade videyo sa, pa bliye bay yon like, epi abòne. Kite yon kòmantè, di w kòman w konn fè legim lalo sèch la. Ok guys, m ap tounen avè nou nan yon lòt moman. Ok, love you. Mwah. Hello guys, so m pral detoufe chodyè a ansanm avè nou. So nou ka wè vwa a chanje, m sot dòmi. M kouche la dòmi pran m, e pa ti jwèt dòmi non. M dòmi. So now mwen detoufe lalo a. Met cho pou nou wè byen. M ap pase kiyè ladan. Se pa ti bon sant non guys. Oh my God. Ou wè byen? Lalo gon tanperaman, e pa lalo, fèy gon tanperaman, li mèt ap bouyi, ou wè l gen dlo ladan li anlè l epi l ap brile anba. E sa fè w wè fèy la kole, li pa brile non, men li toutan yon jan kole anba chodyè a la. So m ap ba l kiyè pou l ka lache kò l. So. So, lalo a pran kiyè byen sovaj la. So, nou gentan wè lalo a. Li pa kanpe rèd. Nou wè li. Mwen fèk ap pase kiyè ladan. Nou wè. Mwen fèk ap pase kiyè ladan, li pa kanpe rèd. Jan granmoun yo di tou dibout. M ap pase kiyè ladan. Byen pase kiyè pou l lache kò l. Apre sa, pou m mete yon magi, yon ti pèsi. Pèsi a se rache m rache pèsi an, paske se lalo l ye. So, se fèy m rache pèsi a lage ladan. M ap mare l lage. Yon ti piman ladan, lwil, epi dekouvri l ankò pou l pran kò l. So, se konsa. Se konsa mwen menm mwen kwit lalo. Jan nou te wè m te lave l la, prepare l la, se konsa mwen fè lalo sèch. So, lè konsa li pa gen diferans avèk lalo fri. Li pa gen diferans avèk lalo fri. Sa se ti pèsi a m te di nou an. M te prepare pou m met ladann nan. Mwen rache l. Paske lalo l ye, m pa lage pèsi a. Sa se yon ti piman vèt, mwen pike jiwòf ladan l. Se yon piman mi tou ki pike a jiwòf. Yo pa piman pike. Sa se yon ti asid sitwon m ap mete ladan l. M ap pral mete yon grenn magi. Sa depan, si l merite 2, m ap met 2. Kòm nou te wè lè m t ap toufe l la, m te simen yon grenn magi sou li. Men tout vyann li fè yo, se vyann fre. Vyann kabrit la, vyann fre, vyann bèf, vyann fre. Krab kribich. Tout se bagay frèch. So, si l merite yon ti bagay, m ap mete yon grenn magi ankò. Men m pa garanti nou 100% ke m ap ba l magi ankò. M pa tèlman renmen met anpil magi. Magi a pa tèlman bon pou sante nou. M pral mete lwil lan ladan ni. Mwen pa mezire lwil, so ou menm ou mete lwil la, jan w renmen li. Gen moun ki pa manje anpil lwil, gen moun tou ki manje anpil lwil. Gen moun nan menm lè l pa ka manje anpil lwil la, fòk li mete anpil lwil la nan manje. Mwen pa jije moun pou sa. Mwen pa jije moun, e sa fè m pa nan mezire pou m ap di, men ki fòs lwil pou mete, men ki fòs magi pou mete, non. Tout moun fè manje yo avèk mezi fòs bagay yo bezwen. Gen moun ki fè manje ki pa janm met magi ditou ladan l. Gen moun nan tou gen dwa wè se yon mòso magi l mete. Gen moun nan se yon grenn magi, sa depan. So, bagay sa yo mwen pa ka di moun men ki fòs pou mete nan yon manje, paske tout moun pa itilize yo menm jan. Tout moun pa itilize yo menm jan. Se sa k fè mwen pa janm di moun men ki fòs pou itilize nan manje yo. Sa se bè Ti Malis, bè kreyòl la, nou wè li, nou wè drapo kreyòl la sou li. So, m ap mete yon moso bè. Bè a prèske fini wi. Mete yon moso bè ladan li. Yon ti bè kreyòl la, men ni, Ti Malis. Kounye a la, jan m te di nou an, lè m te kwit yon fèy deja sou chanèl la, ki pa t fèy lalo, ki pa t lalo, ki te mustard green. Mwen renmen lè m ap fè lalo mwen, lè m fin mete magi, tout bagay mwen, mwen mete dlo ladan l epi m pa brase l, m just pike l epi m kite l pou l nan dife a, epi aprè sa, tanzantan, m vin ba l kiyè. M vin ba l kiyè. Lè sa, lalo w byen kole, byen lage. Rete tann mwen la. Gade lalo a toujou. M pral pran dlo. Si w pa konn abitye fè l konsa, ou ka eseye fè l konsa pou wè ki rezilta w ap jwenn, w ap jwenn bon rezilta. Epi lè sa w ap di, waw, m wè Clémène te fè l wi, m pa t panse li te pote yon rezilta nòmal konsa non, w ap wè. Lè w mete dlo a, ou pa pase kiyè ladan li, ou just kite l konsa pandan l ap bouyi, aprè yon tan w tounen ou ba l kiyè, ou ba l kiyè, lè sa lalo w byen lache, li tankou yon pomad, yon bon lalo pomad, mwen e konsa m renmen l, yon bon lalo byen kole, byen tache. Mwen di non m pa fè lalo griye, m p ap fè lalo griye, se yon bon legim lalo m ap fè, e pa lalo griye. Sa se dlo manje a la k ap bouyi, k ap touye tèt li. Nou wè dlo manje a k ap touye tèt li la, m pral lave diri a, son se diri blan, epi legim fèy. Nou wè vizaj mwen make dòmi, m sot dòmi timoun. M fin toufe legim nan la, m antre anndan la dòmi. M pantan nan dòmi la, li gentan 4 è. So, dòmi an vini m pran l, m pral lave diri an la. M di nou diri m itilize se basmati, kote m gen la. Se diri sa m kwit lakay mwen, basmati. Ok guys, n ap wè talè lè m ap pase kiyè nan legim nan. Ok, mes amours, sa m fè. So mwen dekouvri l depi lè m te fin mete dlo avè nou an, nou wè. Depi m te fin mete l avè nou an, si kounye a mwen dekouvri li. Mwen pral wè èske l merite pou m mete yon lòt bagay. Wi, m ap mete lòt grenn magi a ladan. Mwen goute li, m wè l merite pou m ba l yon ti bagay pou l ka gen nanm. Wou! Nou wè, mes amours, nou wè lalo ap bouyi, nou wè m te plen dlo, nou wè kòman l ye la. So nou pral wè kòman tout bagay yo ap ye lè l fini. M ap fè nou konnen sa, m ap montre nou lè l fini, tout bagay. So, si nou fè tout jan nou wè m fè a, n ap jwenn yon rezilta menm jan avè m lè n ap kwit lalo sèch. Ok? Rezilta nou ap sòti nòmal. Lalo nou ap toujou byen fen. Nou wè ni m pa goumen avè l nan redi pase kiyè, m pa goumen avè l fè tout tan m ap ba l kiyè. Nou wè? M pa goumen avè l, m pa redi avè l. So, bouyi dlo nou byen bouyi, epi lage lalo a ladan l, pran yon kiyè, brase l, brase l, epi pran paswa nou, retire lalo nou, mete nan chodyè nou, peze pou enpe dlo soti, mete nan chodyè nou, toufe lalo nou. Poukisa mwen te mete epina a avèk karayib la? Se paske nou konnen prensip nou menm ayisyèn, sitou moun ki soti zòn anba Latibonit, lè n ap kwit lalo, nou achte koupye, kaya, lann panye, epina, nou mete, nou mele legim nou. So, mwen menm, mwen pa Ayiti, m pa fasil jwenn koupye a. Sepandan, genyen, gen pafwa m konn jwenn li. Men li pa fasil, sa fè lè m ap kwit legim, mwen itilize epina a depi m jwenn li. Mwen itilize karayib la tou. Paske kou, sitou pou koupye a, li toujou nan tèt mwen. Koupye a bon pou anpil bagay e li ede legim nan lache. Enben, se sa k fè m renmen karayib la nan nenpòt fèy m ap kwit, menm lè se te fèy ameriken ou menm lè se lalo. Paske mwen remake karayib la pran plas koupye a nan lache legim nan. Karayib la, yo rele l isi spinach. Spinach la pran plas koupye a nan legim nan. Se sa k fè m toujou renmen mete spinach nan legim fèy mwen. Pa bliye m ap di nou sa s on lalo sèch. S on legim lalo sèch k ap fèt la. Pa bliye envite yon zanmi w, yon fanmi w. Vin gade kòman Clemène kwit lalo sèch, kòman l fè manje, lè l ap fè manje lakay li, kòman li kwit lalo sèch, kòman li sèvi. So, pa bliye, menm lè nou wè m pa t tranpe vyann nan avè nou jodi a, men si w tonbe sou videyo sa a, sou premye videyo nan chanèl la, gade lòt videyo kote m ap fè manje toujou, w ap wè kote m ap tranpe vyann mwen nòmalman. Mwen genyen pou m fè yon epis avè nou sou chanèl la pou nou wè kòman m prepare epis mwen. Jan m prepare epis mwen, depi epis la al nan vyann nan, vyann nan tou kwit. Vyann nan tou kwit. Jan m prepare epis mwen, depi l al nan vyann nan, vyann nan tou kwit. Ok, rete branche. N ap toujou kontinye avèk manje a. Poko fini, ret branche. sa nou wè m te mete yo, èske lalo a manke yon bagay? Non, pou mwen li pa manke anyen. M pa konnen ou menm lè w ap fè l, si lè w goute li, si w ka wè l manke yon ti asid, si w ka wè l manke yon ti sèl, si w ka wè l manke yon ti piman, men pou mwen menm, non, li pa manke anyen. Aprè de sa nou wè m te mete ladan l yo. Li pa manke anyen ankò. Mwen lè m ap toufe l la, m te simen yon grenn magi sou li. Lè mwen fini detoufe li, lè m fèk pase kiyè a, m te mete yon grenn magi, aprè sa m wè l manke yon ti bagay, m mete yon lòt grenn magi ankò. Aprè de sa, m te pwije yon moso sitwon, m te pike jiwòf nan 2 grenn piman, yon piman vèt, yon piman mi, men se pa piman pike pike yo ye. Piman vèt la, poukisa m renmen itilize l nan tout sa m ap fè, li vrèman santi bon, li jwe yon wòl ki vrèman enpòtan nan manje. Sitou lè w ap fè yon diri a pwa ansanm, piman vèt la vrèman bon, yon sòs pwason li vrèman bon. Legim lalo a tou, piman vèt la vrèman enpòtan ladan l, li vrèman santi bon, li jwe yon gwo wòl nan manje. Mwen renmen itilize piman vèt mwen, e sa fè nou wè m te pike jiwòf nan piman yo lage ladan l, men se pa piman ki ka gate manje a pou tèlman li pike. Ok, so se konsa lalo a, nou ka wè dlo a ap redwi nan lalo a, dlo nou wè m te mete a ap sèch, e toutan l ap redwi, lalo a menm li likid, li byen likid, byen mòl, byen nòmal. M konnen gen moun k ap wè lè m te fèk met dlo a ap di, wow, sa se yon sòs lalo dam sa pral fè. Non cheri, se pa yon sòs lalo. Ou mèt itilize jan m itilize a, jan w wè m fè a, n a pral wè kòman rezilta a sòti e nou gentan wè rezilta a kòman l sòti. Ok, ann rete branche. So, nou gen pou nou wè lalo a ankò. Lè mwen mete l nan veso, nou gen pou n al wè lè m mete l nan veso. Ok? So, nou gen pou n al wè lè m mete l nan veso. Ok, guys. Hello, mes amours, se la videyo a pran fen. Sa se manje a ki fin prepare, ki deja kuit. Nou ka wè diri, legim. Sa k sou kote la, se zaboka. Ok, se zaboka ki sou kote la. M mete zaboka sou pou m al manje. Malgre bouch mwen pa tèlman bon non, men m ap pran plis ke sa nan veso a. M retire l pou m al manje. Nou kapab wè kòman l fini. Nou kapab wè kòman l fini, guys. M swete nou enjoy nou. Byen manje. Sa se Diana ki pral kòmanse. Pito se te vre, pito l t ap manje vre. Ok, guys. So, mèsi paske w te pran tan pou te gade videyo a. Mama! Eat mama food. So, mèsi paske ou menm ki te pran tan pou gade ti videyo a. M swete ou enjoy videyo a. Manje ti manje a ansanm avè mwen. Ok, nou konnen timoun isi renmen diri blan, nou wè kòman l ap djigèt diri a. Fè ansanm avèk nou, m fin sot montre nou manje a, sa se diri an, sa se legim nan. So, m ale, telefòn mwen di m li pral dichaj. Mwen gen low battery. Bye bye. Enjoy. M poko etenn fou a, men li deja bon. Ok, enjoy nou avèk ti legim lalo sèch sa, mes amours. Ok, bye bye, see you nan lòt videyo.